Bonswa, sa pral depann de lè w ap swiv kou pyano a nan moman sa. Randevou mizik rantre lakay ou avèk sa n te kapab di gam de mi majè. Menm prensip m te ba ou a, aplikasyon an, se 1 majeur est égal à 2 mineurs plus 1 majeur plus 2 mineurs, e pa égal à 2 mineurs, mezanmi, plus 2 mineurs, plus 2 majeurs, plus yon minè, epi plis yo diminye, ou fini. Enben, ok, se menm jan tou, dezyèm pati an tou, menm jan m te di pou lòt yo, ton an dwe tonbe antre 3 e 4, antre 7 e 8. Depi l pa tonbe antre 3 e 4, antre 7 e 8, la ou vin genyen varyasyon yo rele alterasyon. Ann pati nan gam de mi. Ok, antre nou pran mi, se 1 majè la, kote 2, sa ta dwe 2 a. Men antre sa e sa, li vin ba ou demi ton. Sa vle di ton an pa tonbe, pa byen tonbe, li tonbe antre 1 e 2. Ok, li pa vin ba w yon ton. Ok, li vin moute la pou l fè ton an. Se 1, 2. Li vin 1, 2, 1, 2, 1, 2. Antre sa e sa, demi ton, antre sa e sa, demi ton, m te fè etid la, li vin ba ou la, men yon ton. Enben, lè w ap fè l, w ap fè 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5. Lè w pral rive nan 5, w ap gade nan 5, m te di antre 7 e 8. La se 5 e 6. La ou pa ka jwenn blan la, ou pral jwenn yon alterasyon. Se antre 5 e 6, se do dyèz k ap 6 lan, epi re dyèz ap diminye a, epi l tonbe sou sa. Enben, si n ap pran l an tou, se 1 majè plis 2 minè plis 2 majè plis yon minè plis yon diminye, epi w tonbe sou mi an. Enben, si n ap fè l, nou fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Èske nou wè? Ok? Si n ta bay yon ti egzanp, yon egzanp de mizik, wè, si n ta fè, si n ta fè, si n ta pran egzanp touch sa a, yon ti jan bay pwoblèm, m pral pase men ladan l talè, paske genlè li gen kèk pousyè, ok, se. Ok, si m ap pran l nan re, kèlkeswa pwoblèm m gen. Wè. Ok, si n ap pran pou mi, wè. Wè, se. Ready? Ok. Èske nou wè egzanp lan? Ok. Wè. Men. Ok. Epi w tounen sou lòt la. Se tout egzanp sa m pran ansanm avèk nou. Mezanmi, se tout sa Randevou Mizik te pote lakay. Toujou travay, toujou bay, respekte tout règ yo. Nou bezwen toujou konnen pou nou pote mas kali a, toujou respekte tout règ yo. Randevou Mizik ap avanse, mezanmi. Randevou Mizik ap avanse, nou gen pou nou konn plis bagay, men ou menm sa ki plis enpòtan se travay pou travay pou rive konnen mye. M ap montre nou tout detay yo. Aprè m fin pran mi, mi, mwen pral bay akò yo. Akò yo se toujou, mezanmi, m toujou di se yon majè plis 2 minè plis 2 majè plis yon minè, yon diminye, epi tonbe sou. Mezanmi, se tout sa m te pote lakay ou. M ap toujou pwofite salye moun sa yo, Mesye Claudy, Mesye Gregory, Amos, moun sa yo ap fè yon gwo travay nan Randevou Mizik ki pa ka bouch, bon. M pa wè sa m ta di paske tèlman moun sa yo bay yo kò ya. Nou gen Pastè Henry n ap toujou salye nan legliz evanjelik de la gras, n ap salye Pastè Felipe epi m ap salye sè m, frè m ki Ayiti e sè m k ap viv Chili ak tout pitit yo. Epi an dènye lye, m ap salye Désir Schneidine Lene, Lene Désir Schneidine, madanm mwen k ap viv Ayiti. E li gen yon pwojè an pèspektiv, li kòmanse l, ki rele Ajad. Lòt semèn nan ou pral jwenn feyton, tout bagay. Li p ap jwe li menm, paske li se yon fanm kiltirèl, li se yon fanm sosyal, li pral bay moutre w sa l gen nan djakout li menm jan a. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, toujou respekte moun, pa pè moun, ke Bondye beni w.